w vin fè la? Michael, m ka rantre? Di m sa w vin fè la! Non, ou p ap ka rantre la. Di m kisa w vin fè la? Michael, m ta renmen konnen mesaj sa ou voye ban m nan, èske se sou w sou? M vin kote w pou w vin di m li de anfas. M pa sou tèt mwen dwat. Ou pa wont pou met pye w la pou vin ap poze m kesyon ki dwa m pou m voye mesaj sa ba w? Bon m di w, pou m soti avè w konsa an piblik, pou w kanpe, pou w fè m kalte wont sa? Ou ta vle pou m kontinye relasyon m nan avè w, pa vre? Men, cheri, ou konnen deja, ou konnen depi m pami moun m strese. Ou konnen e pa pale m pa ka pale. Se sòf ke m pa t ka pale nan mitan tout moun sa yo, bebe. Ou pale fransè kounye a, ou strese. Ban m di w. Wi. Sèl sa m ap di w, m pa gen anpil bagay ke m pral di avè w ankò, ni kontinye relasyon avè w. W ap pran wout pòt la menm jan w te rantre la pou w soti pou mwen. Kòman? Julie, silvouplè, fè sa pou mwen. Sa sa vle di? Sa vle di sa w di a la se konfime? M pa gen okenn relasyon avè w ankò, mete w deyò lakay mwen, kisa w vle m di w avè w ankò? Ki rapò m gen avè w ankò? Ou serye? E Michael? Se premye fwa sa rive m nan vi m. M chwazi pou m pran yon fanm pou m fè vi m, e wont sa w fè m an piblik. Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase Milena? Kanpe m bagay dayèt sa. Mwen menm m pa nan bagay sa. Se malere m ye, se nan bout bonm mwen konn manje, se nan kantin mwen konn manje, se nan chodyè m konn manje. M pa konn manje nan soukoup ni nan asyèt. Sa son, sa son, sa son fucking bullshit li ye makomè. Ban m di w yon bagay Ti Wongit. M ap ede w jere sante w, se mal sa ye. Lè w pral depanse pil kòb lopital, lè sa w pral wè w fè tout kalite maladi, w pral di si w te konnen. Èske w konnen si m te konnen te konn mache devan, gen anpil moun ki pa t ap fè erè? M konprann sa w di a, men lè w ap vin di w ap ede m jere sante m nan, vant mwen gwo a, e malad m malad? Non, vant gwo, woy. M pa konprann. Ti Ongit, vant gwo pa vle di maladi pou sa. Maladi a se anndan w li ye. Lè w pral manje pil farin, pil spageti, dayè m konn fè 3 spageti lè w manje toule 3. Nan inèdtan. Se mwen k pou ede w jere. Paske demen se vre, lè nou pral sou kanè n ap pran pil kòb depanse sa ap fè mal. Ou menm ou la, ou wè m ba w on tranch, mwen m tranch pa m nan m pral koupe l. M ap kite on bò pou demen si Dye vle. Paske e dizè l ye la. De tout fason, kanpe m sa paske tèt m ap vire m pa manje byen. E w konn tanperaman mari w deja. Ou mèt te ban m tout sa pou te ban m. Depi w pa mete kantin diri a bò kote m, se kòmsi e kòve w ta fè. Ti ann jere sante a. Ou wè lè w fin manje tranch pen an, pran yon vè dlo pi yon sitwon ladan l bwè. Oh oh, an men malad. A wè medikaman yo preskri m la. Mezanmi. De tout fason, bagay sa fè tèt m ap vire menm fòs m pa genyen. M bezwen manje yon bon ti diri la, a pwa kongo melanje l avèk yon ti ekrevis. Epi fè yon ti pwason sale, w ap fè yon ti sòs lage sou li pou mwen pou m mouze. M pa gen pwoblèm pou m fè l pou ou. Jodi a fè w 3 jou depi ou nan dayèt la, m ap ka fè l pou ou sou 15 jou, m ka ba w diri a pou yon 15 jou. Oh, m ap gen pwoblèm. M ap tou mouri wi. P ap gen pwoblèm. Ou wè demen maten, m ap fè yon soup blan pou ou, san lwil, san magi. Se konsa, pou n pwoteje sante nou. 3 jou m santi m ap pase mizè, gade jan m defigire, m anvi manje diri. Jis priye, di Bondye ban m fòs pou m kenbe dayèt la epi w ap wè ou pa sou manje, èske w wè mwen m sou manje? M pa sou manje, m jwenn mwen pran epi m pa jwenn djòb. Ti diri yo manke m anpil. Aprè 15 jou, ann priye pou 15 jou a. Manje. Talè, m santi yon bagay ki kase anba ti vant mwen. Oh ti ongi ta fè pete sou moun. Epi ti pete titi an dire wi. Ou konnen ou pa serye men. Nou pa ka chita sou tab nap manje yon ti pen pou fè kalite pete sa sou mwen non. E bagay kochon ap regle sou tab la wi. Ou konn sèl sèvis w ap rann mwen, pase mwen nan fant bouda w pou wè si w pa sal kalson sou ou a. Epi lè w gentan pran trip ou pase l solèy. Leve sou tab la. Kòman pran trip mwen pase solèy la? Trip ou gate. Kòman m pase trip mwen solèy la? Ou tande wi ti wongit. Leve sou tab la! Ki mòd pawòl w ap di m la? Yon moun trip li pa gate li p ap fè kalite pete sa sou mwen. Ala. manti wi. Sa se anndan ble w ap joure m la wi. Pi rèd ki, anndan w kite ble dèyè. Bon ki mòd pawòl sa yo? Leve sou tab la ti wongit. Leve! Twal a pen an. On lòt ap ka sou kò Men twal avè l, twal avè l. Men tou met sa ou nan bouch mwen pou m lave, men. On lòt ap ka sou kò. Li soumoun anpil wi. Li manje deyò epi dèyè tenten an gwo l ap fout vin pete soumoun an. Gad jan l tòde dèyè l. M pa konprann ou menm non. Kan m wè pete a sòti fò, genlè w kòmanse pèdi pli wi. Bonswa manmi. Oh oh, pitit fi m. Kòman w ye? An plas. Non m pap chita non. Pase m jis pase wè w. Sa k pase? Ou vin lakay mwen ou pa vle chita? Wi, m ap chita. Se jis m chita twòp, kouche chita, m santi strès ap fini avè m. M di ban m pase, ban m pase wè w man. Antouka, si ou vini ou pa vle chita, e pa mwen k pa ofri w chèz. M ap tande w. Michael. Sa Michael genyen? Dènyèman, Michael voye mesaj ban mwen, li di m, li mande m kite l, li mete yon fen nan relasyon an, bagay. M panse se blag l ap fè, paske l toujou ap fè blag sa yo. Kèk, anpil blag, e moun ki renmen an, se lè m al lakay Michael. Michael kouri dèyè m tankou chen, imilye m, menm kite l pa vle kite m rantre anndan lakay li a non. Kidonk, depi m fè 2 ou 3 jou m pa pase lòt bò a, se sa l vle l regle lòt bò a, pa vre? Wi. Li mete w deyò tankou chyen lòt bò a? Wi. M ap eseye pale avè l, li pouse m, li pa bezwen m nan vi l. Ouf, li imilye m depi kèk jou m ap kriye, bagay sa tèlman ban m pwoblèm. M bezwen konnen kisa k ap pase nan tèt ti gason sa. Se sa m bezwen konnen. Èske se konsa mwen menm mwen te leve Michael pou l viv jan l ap viv lan la? Li pa yon bebe, li pa ka ap tann se mwen menm ki pou la toutan, toutan, toutan pou ap voye je sou li. Li pa ka mete w deyò, se ou menm mwen konnen. Ebyen, li di m ap fè l wont, m pa ka viv avè l, li pa jan de fanm tankou m. Li di m yon pakèt banm vye pawòl. Mwen daprè sa m te konnen mwen menm, m konn se avè w l t ap marye. Nòmal. Enben, mwen menm tou m te panse sa. Malgre tout moun te konn pale m men. Michael, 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 ti gason sa a son pwoblèm. Cheri, m pa pwomèt ou e m pa garanti w anyen pou le moman. Men m ap rive kote l pou m pran zòrèy li, pou m tòde l, pou m konnen ki pwoblèm li genyen. Kisa k genyen l pa ka rete ansanm avèk ou. M t ap vrèman kontan wi si w ta fè sa, w ta pale avè l pou mwen. Paske m vrèman, sa vrèman deranje m. M pa konprann. Ou vin la kòmsi mwen menm pale w pa ka pale fò pou m tande w? Tèlman Michael deranje w? Wi, bagay yo vrèman strese m, m pa kache di w sa mwen. Ou pa bezwen fatige w. Wè m pral lòt bò a? M ap tòde zòrèy li pou m konnen ki pwoblèm li gen fè l pa ka rete ansanm avè w. M bezwen konnen ki pwoblèm ti gason sa a genyen. E sa m bezwen konnen mwen menm. Pa fatige w. M ap jere bagay yo. Enben pa gen pwoblèm non. M p ap rete non. Bagay m ta pral achte. M te di ban m pase kote w. M al jere sa m ale wi. Pa fatige w. M konte sou ou, m ap tann repons ou. M di w pa fatige w, m pral jere sa. Mesye, sa fè 10 jou wi depi m pa tande matant mwen. Ban m ba l yon kòl. Alo matant, kòman w ye? Ah ou konnen nou la nou anfòm. M pa tande w m di ban m rele w. Kòman vwa a ye la menm m pa konprann. Ah ou konnen e e e neve m vwa a pa fin ok vre non. Tonton w lan k ap fè m fè kòlè. Sa w di m la mesye a wi k ap ba w pwoblèm. Mesye a k ap chanje moun. Di m non kòman sa ye antre ou menm avè l. Sa w konnen k rive la, n chita sou tab la n ap pran yon ti pen, ou konnen n nan dayèt. M kwè l fè yon sèl pete sou mwen. Salon an tou santi wi. Oh, fò m chita sou nan sal a manje sa. Tout li rive nan tout salon an. Sa w di m la? Ebyen misye pap chanje li menm. Pa gen anyen k chanje, vin pi vin pi kochon. Kisa l manje menm? Pou yon nèg pete menn, pou tout kay la anvayi? Oh! Tout sa l jwenn nan lari l manje? Atann. M pa panse se yon bon ide non. Ou gen 10 an avèk yon nèg, m pa wè pwogrè nou fè, okontrè, misye e pwoblèm l ap ba ou. Poukisa w pa kite l? Non non MK, ban m di w yon bagay, si m gen kont ansanm avèk mari m, li fè m yon bagay m konnen pete pete ti ongit santi vre, men sa sa pa pou di pou m kraze yon relasyon, dayè se 10 an maryaj m gen ansanm avè l. M panse si sa te pi mal nou pa t ap fè menm 10 jou, alevwa nou gen 10 an. Kite l pou yon lòt moun. 10 an sa yon 10 an, yon 10 an tan pèdi wi. Pa vin ban m konsèy pou m kite mari m ok. Sa vle di m ba w konsèy, m ap pale w pou byen w. Se konsa ou ka reyaji, pa vre? Fò n sispann lè madanm a mouche gen kont, nou menm pou n pa foure bouch nou. Ou pa bezwen detrese bò tèt mwen, ou pa bezwen kase met nan men m, ou gen rezon matant, se mwen k pou pa t antre nan afè nou. Pa vin ban m konsèy pou m kite mari m, pa fè m sa ankò. Pa gen pwoblèm, w ap jwenn m antre nan bagay konsa. Ou pa bezwen met nan lavi m. Si m konnen istwa w ta pral pale avè m, franchman m pa t pran apèl ou. M te jis panse m t ap ba w konsèy ki t ap bon pou ou, men ofinal m wè se mwen menm ki nan erè. Pa gen pwoblèm. Enben oke matant, kenbe rèd. Ebyen oke, salye tout moun mwen neve m. Dakò. Gen 10 an avèk yon moun, ou pa soti la al la avè l. Epi w fyè de li. Epi l pete, pete nan mouda l kale von mò. Epi w ret a nèg sa? Tèt chaje. Maskarad la. M ta renmen konnen si se fanm, fanm, fanm li bezwen pase nan vi l. Se la. Alo. Angelo kòman w ye la? Ya m anfòm. M bezwen w wi. M gon bagay enpòtan pou m pale ansanm avèk ou. Ya m gon moun ki vin kote m la, m pral pale avè l, aprè sa m ap rele w ankò. Pa fatige w, sa m ap ka jere sa. Dakò m ap rele w. Rete disponib paske m ap bezwen pale avè w. Trè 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 enpòtan. Dakò. Mesye, m pa konprann. M pa konprann Milena sa menm non. Kòman fè manzè ap ban m manje yon pakèt bagay dayèt, kounye a la pou pete kenbe m. Depi lè m ap pede manje bagay sa yo, m pa ka kenbe pete, m pa ka kenbe kaka. Kounye a la menm, pete a vini, m lage l, m lage l bò tab la. Oh oh, kounye a la menm l ap bay mouda m sans. M fèk kare pete, toutotan l pa kanpe bagay dayèt sa. Gade m fèk kare grenn van santi sou li la mwen menm. Wi, epi w ap vin manje pil fèy yo, pil kreson, pil konmkonm yo, ou tande vant mwen fè koup! Sa w tande a la, m pa ka kenbe pete. Wi, e kounye a la menm, ap vin di m ap vin fache. Yon kote van santi a kenbe m nan. M ap lage l la, li mèt pandan m pa fè lanmou avè l. Van santi a vini, m ap lage l la. Toutotan li pa kanpe bagay dayèt li a, m ap fout li pete nan mouda l. Bonswa, manmi. Bonswa, papa. M bliye m pa fèmen pòt la. Ou konn madanm te pot yon ze pou mwen la, m bliye m pa fèmen pòt la. M pa renmen tout eksplikasyon sa yo pou w ap ban mwen la. La se kay pitit mwen, m antre ladan l jan m vle. Manmi, sa w ap vin lakay mwen, gen kèk jou m pa wè w. Men m pa konn poukisa m wè w vin tou enève sou mwen, manmi, sa m fè w? Èske sa m tande a, ban m byen di w li. Èske sa Julie di m nan se verite? Wi manmi, sa Julie di yo se verite. M just pran yon desizyon k ap bon pou mwen e k ap bon pou ou menm tou manmi. Manmi, fason ke w leve menm pa kòmsi mwen mwen menm ki pral pran yon fi konsa pou m al fè vi m. Lè w di yon fi konsa, eksplike m, kisa Julie genyen k pa bon nan li? Manman, Julie fè m yon wont piblik, m wè, m pa wè mwen menm kòmsi k pral gen yon vi avanse avè l ankò. Paske mwen se pa stil de fi sa ke m t ap chèche a. Kisa w eksplike pa yon wont piblik? Eksplike m. Manmi, m panse ke m pran desizyon an deja, m pa bezwen kòmsi tounen sou sa k pase yo deja. Kounye a, sa ki enpòtan mwen se bat pou m jwenn yon moun m kapab fè vi m kounye a. M pa vle retounen nan pase m al retounen m al esplike w kisa ki te pase mwen avè li kounye a. Paske fi ke m bezwen pou m fè vi m nan konsa, kounye a, m bezwen yon fi ki serye, yon fi ki edike, yon fi ki renmen fè sèks, yon fi ki gen prensip, kapab jere m tou. Ban m tout tan ke m gen bezwen manmi, se jan de fi sa yo ke m ap bezwen pou m fè vi m. Bagay sa ke mwen vle tounen sou li a manmi, m pa vle tounen sou okenn bagay ki pase deja. M vle mete w alèz tou. E m ap di w dezole tou, ki koz ou wè m te pran yon desizyon, m pa t rele w avan m te di w tout bagay. Ah bon. Nan ka sa, Michael, marye avèk oubyen marye ou renmen ak 6 fanm ou fini. Paske pou mwen menm li difisil pou jwenn yon sèl fi gen 6 kalite diferan sa yo ke wap mande a la. Manmi, li pa difisil. M andwa pran tan pou m jwenn moun nan, men moun ke m bezwen an m ap jwenn li kanmenm. M wè se yon pi gwo erè ke m te fè, te kouri prese t al tonbe sou yon moun konsa, epi m fè m yon wont piblik konsa. Manmi, pa bliye se ou ki te leve m konn di men ki stil de moun pou m pran, pou tout kòb ou envesti nan mwen menm, pou jan w fè edikasyon m se pa jan de moun sa yo pou m al pran. Lè m vin wè kounye a, m vin wè bon gen rezon kounye a poukisa w oblije tounen sou mwen nan yon bagay konsa. Se pa sa w te konn di m oparavan. Kounye a se tèt ou l fè kounye a pou w vin konvenk mwen. Li pa fè tèt mwen pou m vin konvenk ou. Eskize m. Alo Blomay, sa k ap fèt la a? M anfòm wi. M t ap fè yon ti pale avèk manman m la, m wè kèk jou m pa pale avè w, m di si ke m wè w rele m la, m rezon enpòtan menn. Talè menn, kisa m wè sou rezo a la a? Apa m wè foto w tout kote, m tande w ap chache yon fanm pou fè vi w, e ou menm ki te nimewo telefòn ou? Kòman sou rezo a? Foto m wè sou rezo? Sa vle di tèlman w dezespere menn, tèlman w pa ka jwenn moun se sou rezo a w oblije al chache fanm? MK banm di w, regade byen ankò. Gade byen pou wè si se foto m wè a menn. Yo, m pap jwe menn, m di w sa m wè a menn, efektivman m wè foto w e ou menm ki te nimewo telefòn ou. Bagay serye m ap pale avè w wi menn. M ap di m bezwen fanm pou m fè vi mwen menm wi. Antouka menn jere sa jere sa menn. Gon jan pou kanpe monchè oh oh. Ebyen ok frèm dakò. Alright menn. Kòmsi nèg la paka jwenn fanm wi kounya sou rezo lal chèche fanm tèt chaje menn. Sa k pase? Pa di m konpleks nan sa k ap fèt la manman. Pa di m rantre tèt ou nan sa k ap fèt la la. Ke fè? E poukwa pa? Ou wè si m pa fè ti te sa pou sezisman, m te ka mouri. E jan w tande a. Tandiske li menm li toujou ap ah. Bon moun ou ye wi. Bon moun wi. M poko m poko janm al kot misye a pou pou ap fè manje ou pa ou pa mete yon ti diplis pou mwen non. Wi. Tandiske Michael chaje defo mwen li toujou ap se tankou Michael pa renmen m vre. Michael awogan, li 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 pa gen pasyans, li tout li brital, poutan se tan se mwen. Mwen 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 pou di w. Mwen m dòmi a jan m leve a jan, mwen pou di w. Men, men ou t zanmi l, li genlè gen kèk lòt fanm. Bon, m pa rive jiske la pase li pa fè m fè lòt prezantasyon men se yon nèg ki tèlman awogan, li pap tande moun E pa l ki toujou pi bon, epi l ap chache, l ap chache fanm pa fè. Ke misye al nan syèl. Mwen se omwen, si l al nan syèl, l ap pale avèk, avèk, avèk Jezi, Jezi ap rele Mari nan telefòn, epi Mari la, Mari ap, ap pase l Anj Gabriyèl, Anj Gabriyèl ap, ap ba l, ap ba l yon moun pa fè. M santi m, bagay sa vrèman destabilize m. M pa byen menm. Pou sa m fè pou Michael? M bay tout vi m pou Michael. Michael fè m wont. Pa, pa fè, pa fè sa. W ap, w ap, w ap, w ap fè m kriye sou kriye. Pa, pa fè sa. Ou, ou konnen m sansib pou ou, w ap fè m kriye sou kriye, pa fè sa. Yo tèlman deranje m pafwa menm. M pa kwè w t ap pran yon desizyon konsa pou w pa di m. Di m sa tou manman. E ou k fè ou menm. M poko fè yon bagay konsa vre manman. Èske se ou k manman m oubyen se mwen k manman w? Manman, poukisa w chwazi fè yon bagay konsa pou pa mande m pwòp avi pa m pou yon bagay konsa? Si ou chwazi voye Julie jete konsa, kounye a mwen menm mwen deside fè chwa pa m pou ou. Manman, m konnen w pa konn anyen sou rezo. Kòman fè ou chwazi w pran foto pa m pou pibliye sou rezo? Kiyès ki fè sa pou ou? Kiyès ki dèyè sa? Di m kiyès moun avè w ki dèyè bagay sa? Le monde est petit. Ou vle konn kiyès ki ede m? Ou ta renmen konn kiyès ki ede m? Angelo ki ede m. Kounye a w gen pwòp pitit gason kounye a ou mete men avèk Angelo pran foto kounye a w al pibliye. Mwen gen. Ou byen konnen m pa asepte bagay sa kounye a w chwazi pran foto m Angelo al pibliye. Ou konnen m pa asepte yo. Michael kite m pale. Ou konnen m pa asepte ou pa t sipoze fè l ankò. Baisse le ton m ap pale avè w mwen k manman w. Èske w panse manman w ka fè yon bagay pou ou pou l pa bon? M ta renmen w reponn mwen. Hein? M wap fè l men se pa sou rezo pou al fè l. Men se la m ap jwenn medam yo. Ou konprann? Ide a pa pran fè w mal. Ide a se pran fè w pase de twa jou ak kèk nan medam yo. M pa renmen fanm rezo, m pap janm renmen fanm rezo e m toujou di sa. Wait. Wap renmen yo. Tande m gen mesaj kap monte la. Oh waw. Oh oh. Bèl bagay. M te gentan konnen wap renmen yo. Wap renmen yo. M pa bezwen konnen ni ou menm ni Angelo retire m nan sijè sa nan sa ke nap fè a la. M pa m pap janm sou rezo e m pap janm pran okenn fanm sou rezo. Èske w konn kiyès medam sa yo ye deja? Èske w konn ki moun yo ye? Mwen menm. Kounye a pou pran foto mwen like wap di m bezwen fanm pou m fè vi m. Mwen menm sa, sou rezo a tu a fè chwa sa pou mwen. Kounye a wap di w renmen m, pa vre? Sa w sot di m talè a la? Kounye a wap di w renmen m se chwa sa w fè pou mwen. Sa w sot di m? Ou bezwen yon fanm? Fanm ou bezwen fò l gen 6 kalite. E pou mwen menm, se 6 fanm wap bezwen. Ou konprann? Epi wap fè chwa a. Manman w fini sa l di a. M ap resi dezonere w manmi. Non m pa aksepte. Mwen menm mwen di w wi. M di w non mwen m pa aksepte l. Cheri, tande manmi w. Èske w konnen m ap lage w nan yon bagay ki p ap bon pou ou? Èske w panse ke manman w ka wè w ap soufri? Men fò w fè vi w. Kite kay mwen vin viv la pou kont ou. Sa pa vle di w granmoun pou sa non. Men mwen menm, mwen konnen pitit gason pa m nan, fòk li gen yon fwaye. Ou mèt kwè manmi w. Ou wè nan tout fanm sa yo, w ap jwenn youn ou renmen kanmenm. Kwè manman w. M pa vle wè w k ap soufri. Ou konnen sa trè byen. Gade m vin la a. M jwenn w ap lave yon kastwòl la. Kapab se yon zo w ta pral bouyi ladan l. Fòk ou gon fi ki pou ap pran swen w, pran swen vant ou. M vin la m wè w megri. M pa kontan, m pa renmen sa. Mwen m pa ka kite fwaye pa m pou m vin pran swen w. M ka pase wè w. Ou ka vin manje lè dimanch, men ou pa ka, m pa ka vin la pou m vin viv la avè w. Please, tande manmi w. Cheri, tande m non. M konnen w pa t janm konn dezobeyi manmi w. Sa w di? Dakò? Reponn mwen. Gade ti figi w, ou byen mèg. Aksepte. Ou pral byen pase cheri doudou. Prepare w. Yo pral vin la. Mete w sexy boy. Ok? Paske m konnen w pral gen bagay nan men w. M ale. Cheri, sa Oh oh. Kounye a gason tèlman ra. Postile pou m al postile. Ban m pran li, ban m pran, ban m pran. Wi men misye pa lèd non. Ban m rele yo. Alo? Bonsoir. Wi, non pa m se Ruby. Se konsènan jenòm nan pou anons lan l ap chèche yon madanm. Oh, ok. Anyen pa gen pwoblèm non, ou mèt voye lokalizasyon an. Men, se pa yon blag paske m wè se yon fi k pran apèl lan. Oh! Non, m pa deranje ankò non manmi. Enben ok dakò. Babay, pase bòn sware. Oh oh. Antouka, m espere bon djòk. Frè m, jan m di w la konsa m met Julie deyò lakay la baz. M pa t ap ka pran sa nan men l vre. Pou kanpe pou fè m wont piblik konsa kounye a, pou l panse mwen ki ta pral fè yon vi serye avè l menn. Blo Mike, ban m di w yon bagay menn. Mwen m panse se yon bagay ou t ap gentan fè deja wi menn. Manzè pa ling ou menn. Blo Mike, gade w, gad manzè pou wè. Kote w te kwaze sa? Frè m. Ou te sou? M konprann ou menn, men mwen, m pran desizyon sa twò ta tou. Ou konnen ke jan m te ye avè l la tou, m pa t vle al pran yon desizyon san ke m pa t gen okenn prèv de yon bagay li fè m ki mal, konprann? Men la, piblik menn, yon moun konsa chwazi w, ou fè m wont, tout moun ap gade m yo, pou madanm mwen, yon moun konsa m soti avè l. Frè m, se paske w pa nan pozisyon m te ye avèk manzè a pou w wè jan bagay sa rive menn. Si w te nan plas mwen baz, menm kote a, frè m, m pa wè jan m esplike w bagay sa ankò. E l pa wont pou l ap vin di m poukisa m mande l kite. Pou l tounen devan pòt m pou yon dezyèm fwa ankò, men l ap vin fè m esplikasyon de sa ankò. Ou panse nan pozisyon ou te ye a m t ap janm ladan frè m? A vle di m ta pral pran yon valpa ki pa pase lekòl, ki pa menm ka kenbe yon konvèsasyon an fransè, epi m ta pral prezante sa a bay paran m? Ou fou menn! Frè mwen m ba w rezon menn, paske mwen se yonn nan pi bon zanmi m, m kapab di w toujou ap ban m konsèy tou menn, e konsèy ou yo, chak sa w di menn, Mwen toujou wè bagay yo avan. E sak pral pase a frèm? M pap baw manti frèm, m pa regrèt ke m te gen w sou wout mwen tou menn. E frèm, pou m di w, paske m pat ka pran desizyon sa pou m pat di w sa tou pou m te mete w alèz, pou m te di w men kòman sa te rive frèm. M pa kwè mwen menm yon moun konsa m pral janm pran chans met yon moun konsa sou wout mwen ankò. Yo frè, ou wè pwochèn fwa, lè w pral koze a yon fanm, depoze boutèy la avan tande menn. Pa m sispèk ou te sou menn. Frè m, sa pa rele sou menn. Ou konnen lè w fèk kwaze medam yo nan lari, kon pèsonaj yo ba w avèk lè w vin antre nan relasyon avèk yo, se de bagay ki diferan. Se lè w vin nan relasyon avèk moun nan w ap vin konn kiyès moun nan ye, e lè sa w ap vin wè tout sa moun nan te gen lakay li, ni kalite k bon ni sa k pa bon yo. E kon, e se la m pran menm. Ou pa bezwen di m anyen. Ou damou rapid, ou al gade sou bote l, ou inyore kalite l. Enben e la ou pral echwe a wi frè m. Frè m se pa sèl mwen, anpil nèg ap pran nan kou sa tou. Yo genlè pa wè jan Jane anfòm nan tou menn. Jane anfòm baz. E sèl pwoblèm sa li gen vrèman vre menn. Men sa sa gen lakay li a fò di l tou. Tout nèg t ap pran nan menm sa m pran. Wè, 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 tout moun wè. Sa w panse? W ap tounen nan labou a? Bon ti dlo tande menn. Frè m, bagay yo anpil pou mwen menn. Alò ti tonton, jan m selibatè a la e moman pou m pwofite. M rele yo. Oh, genlè w fo nimewo. Wi bonswa Mwen se Chiara M espere m pa deranje w Mwen wè yon anons ee sou Facebook ki di ke gen yon jenòm k ap chèche yon mennaj so mwen mwen enterese mwen rele. Men m wè se yon dam ki reponn. Oh, pitit ou. Ebyen ok pa gen pwoblèm sa se nimewo telefòn mwen. Wa voye adrès la pou mwen, rès enfòmasyon yo e ma pase wè nou pou m konnen si sa ka fèt. Wi, paske mwen menm tou m selibatè. Pa gen pwoblèm, mèsi. Kounya la, gwosè jenn gason sa manman l k ap chèche fanm pou li, li gèlè gen yon pwoblèm. Piga se maladi non moun yo bezwen bay moun. Ala tonton bicha, ala granmoun move, granmoun devègonde. Ala tonton bicha. Ki nimewo enkoni sa menm? Sa e Sendomeng, 8 29. M pa gen zanmi dominiken, men kèk vye ayisyen wè sa yo men. Manmi Soso nimewo pa pa kòmanse pa 8 29. Antouka. Alo? Kiyès sa? M panse se kèk dominiken men, e pa kèk ayisyen. E kiyès sa? Oh, Blomay. Oh, kòman w fè gen nimewo m atis? Wo, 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 wo. Sa w gen w ap pale dwòl konsa baz? Baz, fò ti ralanti men. W ap pale yon ti m fè bagay ki mal frè m. Fò ti ralanti frè m. Relax man. My nigga, listen man. Se gason e gason m ye baz, ok? Ou pa ka rele m pou ap joure m baz, w ap pale anpil radòt tenten frè m. Mande m sa k pase man. Koze misye, ah misye te wè yon ti bouzen misye ap joure. Antouka frè m, m di w frè m, se gason m ye, se gason ye frè m. M pa pral joure avè w man. Yo ban m di w frè m, ou ta dwe peye m wi man. Baz ou ta dwe peye m baz. M ap ede w frè m. M ap ede w avanse man. Gade misye, misye pa konprann anyen nan anyen non frè m. So ou vle viv konsa? Se ou, yo, Bondye beni w frè m, bon manman men k ap gade sou ou men ki vle wè byen pou ou, epi konsa w ap aji frè m. Ou pa gen konsyans gran frè. Antouka frè m, m pa gen tan bagay sa yo frè m ok. Paske m wè jan w pale la frè m, li pa, m pa feel li menm baz ok. M pa feel li menm so, m pa gen tan bagay sa yo frè m ok. Bon frè, lè w gen bagay, Lè w gen yon bagay pozitif pou di m bay sa pa rele m frè m. Ok? M pa mele avèk ti bagay shit negatif bagay sa yo man. Nan, I don't deal with shit man. Nèg la rele w kounya la man. Fè yon byen pou nèg la. Kounya pou nèg la ta rele pou l remèsye m, l ap joure m kounya pou byen an. Mwen koze. Pou l ta rele pou l remèsye m, l ap joure m pou byen an. Antouka, se pa fòt li non, e laj li. Li gen pou l wè sa, li gen pou l konprann sa tou. E laj li. Bonsoir. Bonsoir, madame. E ou se kiyès? Bon, non pa m se Laurie Fortuné. Mwen se yon lisansye an syans ekonomik. M ta fè yon rechèch sou IG epi mwen wè ke ou enterese par des jeunes filles célibataires. Epi kòm m kwè nan tèt mwen e m sur ke m kapab fè pitit ou a trè trè happy. Ah bon? Wi. Ou se youn nan moun ki wè anons yo. Pa gen pwoblèm, m ap voye tout anons yo pou ou sou gwoup lan. Ok. M ap di w kòman n ap fin fè rès bagay yo. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ebyen m ka ale? Se fini, se tou? Non, ou pa prale, ou pral dòmi. Oh. Ebyen pa gen pwoblèm non madam, kòm ou di m w ap ban m les informations. Yes. M ap rete trè trè enpasyant pou m tann yo paske wè nèg sa nan kòsaj mwen pou l ye cheri paske m santi m kalifye pou pòs sa. Comme tu dis. Oh oui. Ebyen, merci madame. Se yon plezi pou m te pase la, pou m te rankontre ansanm avèk ou. Epi, m espere ke pitit ou a li bogòs menm jan ansanm avèk ou. Ebyen, mèsi. Au revoir. Sa se youn nan vèmin yo. Antouka. Kiyès? Chiara. Pale plus fort. Chiara. Bonsoir. Bonsoir, madame. Ou se youn nan moun ki wè anons ke m te mete sou Instagram nan? Bien sûr. Allons-y. Merci beaucoup. Oh, pa isi. Pardon. M ap tande w, ma belle. Mwen se Chiara Joseph, mwen gen 23 zan, m ap viv pou kont mwen. Mwen selibatè, mwen etidye sekretarya trileng. Aktyèlman m ap travay nan yon antrepriz, bon, se sa ki ede m achte sa m gen bezwen, peye dèt mwen, tout bagay. So, m panse w konprann. M renmen sa m tande a. Bon. Antouka ma belle, m ap voye enfòmasyon yo ba ou nan gwoup la. Pou kapab, pou m kapab fè swivi a. Ou konprann? M konprann wi. M swete se yon bòn nouvèl paske m vrèman renmen la. M ap pwofite felisite w paske ou gen yon trè bèl mezon. Mèsi. Trè kalm. So, li fè m santi m lakay mwen. Èske pa gen posiblite pou m ta wè pretandan an? Bonè konsa? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap kite w. M ap fè swivi yo nan gwoup la. M gen lòt moun pou resevwa. Antouka. Merci beaucoup, au revoir. Au revoir. Sa omwen, m ap tann rès yo. Deja, medam, nou konnen kisa nou vin fè la, nou konn poukisa nou deplase. Ki moun ki pòte volontè ki ta vle prezante tèt li la? Parmi les trois. Ok, allez-y. Bonswa la madam. Non pa m se Rosalinda. Mwen se yon enfimyè. Mwen a laj de 26 an. Bon, mwen te wè yon flyer sou entènèt lan. Mwen se yon dam selibatè. E pou sa m vin la. Suivante. Bonswa ankò madam, non pa m se Ruby, mwen aje de 24 an, mwen se yon etidyant an dwa. Bon, akoz de etid mwen, mwen pa t janm vrèman fokis pou m fè yon relasyon epi aprè m fin wè anons lan, m di bon, poukwa pa? E pou sa m la. Dakò. Salut madame, non pa m se Duvernay Jenny, âgée de 21 ans, mwen nan dezyèm ane pédiatrie, mwen se yon businessman, mwen selibatè. Ok medam, mwen retwouve m nan prezantasyon ke nou sot fè la. Pou m di nou byen, nou chak ap genyen pou nou pase yon tès. Ok? L ap fèt, m ap rele nou youn pa youn. Ok? E m panse ke w ap fè 3 jou, 3 jou, 3 jou. Nan moun ke pitit gason m retwouve l, se li menm k ap la isi a. Ok. Yeah. Nou konnen tout sa pou n fè, e pa mwen k ap di nou. Jwèt nan men nou. Dakò. M swete ke nou an mezi pou nou ban m rezilta ke m ap chèche yo. Bon, ou mèt fè m konfyans. Ou p ap desu de mwen. E ou menm? Mwen menm, m ap fè tout sa m kapab e se si m ap genyen l. Rosalinda. M ap fè tout sa ki depann de mwen. Dakò, m te vrèman kontan ansanm avèk nou. Mwen konte sou nou. Mèsi, madam. Madam. Mèsi bokou pou akèy la. Michael, Michael, Michael. Men alafè kisa pou m fè ansanm avèk ou? Poukisa ou pa t vle sòti deyò? Manman, se ou ki reskonsab tout bagay sa yo pou fè manman. Poukisa m bezwen sòti ankò? Ou te esplike m tout bagay, m di w wi, m asepte tout bagay. Kounye a m pa menm bezwen sòti ankò. Kisa m pral fè m sòti deyò ankò manman? M konprann mwen pran responsablite m pou m jere bagay yo. Men m pa ka fè yo san ou menm. Si medam yo la, fòk ou wè yo. Si ou pa wè yo, kòman w ap fè fè chwa w? Manman, se lè y ap vini, paske ou gentan di m se lè y ap vini. Kounye a lè ke yo vini la, m ap gade moun ki nan sans mwen an. M santi m jennen wi pou pitit mwen ap mawon pou fanm. Ou di m ou bezwen yon fi ki gen tout kalite sa yo, ou pa vle avantire w? Sa sa vle di? Hein? Kòman tout bagay pase? Bon, yo prezante yo, yo pa mal pou mwen. Men ou konnen mwen menm m pa ka vrèman fè chwa pou ou. Ou konprann sa m di w? Yo gen pou yo tounen la. Wè sa a? Mennen. W ap note. De A a Z. Tout sa w ap chèche lakay youn pa youn. Gen youn k ap vin la, l ap fè 3 jou. Ou gen 3 jou sèlman pou chèche moun ke ou vle a. De suite en suite. 3 jou pa pèsòn. Ou tande byen sa m di w? Nenpòt ti erè, nenpòt ti bagay ou wè ke ou pa renmen, ou flòch sa. E mwen menm mwen la, m ap chèche toujou. E m p ap fin chèche. Toutotan ke ou pa happy, ou pa ere, m p ap byen mwen menm. Se devwa yon manman pou pitit li byen ap viv byen. M di w deja, m p ap ka vin pran swen w. Fòk ou jwenn yon fanm ki pou pran swen w. 6 kalite sa yo, ou p ap jwenn li lakay yon sèl. Sa ka rive w jwenn 3, ou menm, ou fè tout sa w kapab pou mete lòt yo. Men, lesansyèl, jwe pou genyen. Oke? Wi, manman. Mete w o tòp. Epi pa kite anyen pase. Tande byen sa m di w? Dakò. Bonne chance mon fils. Au revoir. Babe! Wi love. Vin manje non cheri. Ok map vini. Ou anfòm? M ok. Ou si? M ok. Ou tankou yon moun ki pa ok, kòmsi m wè vizaj ou blèm. Manje non. Baby pale avèm, èske w ok vre? Èske w pa kite m dòmi menm non? Kòman sa? Ou rete nan tapote. Ban m di w, èske se konsa w ye menm? Bebe e pa yon kesyon de konsa men bagay la gen kòb ladann chak grenn li yon moun voye mwen 500 dola wi. Menm ke l gen kòb men map dòmi. Mwen malgre m di w te fèmen telefòn nan ou still ret la. Mwen m pat vle al deranje manman w deyò a m te ka al nan salon m just rete bò kote w lan si sa tap deranje w te sipoze di m sa. Kounya maten an m annik leve ladann ou leve ankò. Cheri pandan se tan ou di ladann m leve fò w pase nan challenge lan mwen paske m pap ka elimine jodi an. Sa vre humm bagay sa se kòb ti kòb mwen ap antre m pap ka m pap ka chanje sa lakay mwen pou ankenn gason oh. Ok sa va m bon. Sa vle di w p ap fin manje, m fè manje, m sot boule tèt mwen pou m fè manje, w ap manje pita. M pral fè, m pral fè manje sa sot ti bawòl m ba ou pou pase nan bouch ou. Ok, m ap manje rès la pita. Met sa la mwen silvouplè. Ou fache? M pa fache, men si m te fache m t ap di w m fache. Mete l la m ap manje rès la pita. Menm jan m ba w 3, pase met challenge nou. M ap fè sa. 2 lion pou voye mwen tande. Wi, ok, dakò, m ap fè sa. Ok. Met sa la mwen. Ann ale guys, ann ale, ann ale, ann ale, pa kite m pèdi jodi an. Ann ale, ann ale, tapote, tapote, tapote. Ann ale, ann ale, ann ale, wi. Bon, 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 ou fin frape, ou pa, ou fin, m fin frape ou ouvè, ou pa, ou pa mande m kiyès mwen ye. Kiyès ou ye, mesye? Pap ka vin pase zye nan figi m. Oh! Guys, ann ale, wi, Ki, ki kote m pran la a? Snipe, snipe! Shit, ah. Eskize m wi, kiyès ou mesye? Yo, yo pa di m ka diskalifye w? Ou se youn nan kandida yo? Al di Michael Joe ap mande pou li. Anmwe, kiyès ou m di k ap mande pou li? Joe! Ann ale, guys. Lòt semèn nan ou pral gaspiye tout farin ki gen la. Tout grenn ze ki la ou pral voye yo anlè nan figi w. Frè m, frè m. Pase m. Ki nèg w ap vin lakay mwen nou bare li m di sa. Michael, kite m di w sa frè. Piga medam yo panse se rekanasyon ki fèt non. Vrè Michael la te mouri epi ou tounen avèk menm koulè l te gen nan ansyen tan nan non. Sa k ap pase la? Ki rizib m ap wè devan pòt la la a? Sa vle di sa m wè la a, se youn nan kandida yo? Bon, m di w se manman m ki fè tout bagay deja menm. M esplike w tout bagay deja. Se manman m ki prepare tout bagay frè m. Sa pa jwenn vant mwen an. Sa pa jwenn vant mwen an. Yo tapote. M wè tifi a vin la se e tapote l ap tapote. Lòt lòt semèn nan la, m pral bezwen manje yon pate m p ap kapab. P ap gen farin nan kay la. Bro, sa koz m pa dòmi tou yè swa. Tout nan tèt mwen demwazèl la rete yon sèl telefòn. Vonyon mwen tapote yo. Lè m pale avè l menm, m prèske pa dòmi fè tout nwit lan konsa yo. E si yo te voye lyon pou li, kote l t ap mete l? Nan kay, gen kote pou met lyon nan kay sa la? M pa vote abò non frè m. Konbyen jou l gen la? Li gentan sou 2 jou menm. Lè lòt la vini wa rele m. Sa m pa vote abò. Ou mèt voye sa ale. Bon menm 3 jou a ou pa oblije kite l fè la. Bon konnen m sansib pou vant mwen anpil menm. Men m wè l renmen kizine, li toujou prè depi l santi ke m grangou menm li toujou prè pou l sèvi mwen. Sa vle di ou vle di l bon nan sa ke li fè manje? Li bon anpil menm. Men l gou tou frè m. Paske se sa k kenbe l la toujou frè m. Ah piga a Jili w ap panse non menm. Jili te konn fè manje tou. Ou toujou ap fè yon fason pou gate sanm men. Lè w ap pale yon bagay enpòtan avan kounye a se lè w vin tonbe. Ou pa pran nouvèl li. Nouvèl Jili ou pa pran nouvèl. Frè m silvouplè m ap di w mèsi pou vizit la menn. M ap pale yon bagay enpòtan avan ou fè kounye a se lè w vin tonbe menm. Se espre w fè. Eben, eben. W ap gate sanm pandan jounen an la. Si w kite l la, pa gen ze k ap ret nan kay la tou non. Pa gen farin k ap ret nan kay la tou non. Antouka, ou wè, wè, wè manzè, ou wè sa m wè la? Li pa oblije fè 2 jou la. Ou wè 2 jou a, ou voye l ale, paske li pa pran vant mwen an. Tande non, lè lòt la vini wa, kòmsi sa k gen pou vini an, wa rele m vin bay vant pa m nan. M lage wi menn. Mèsi bro. Ba wi nou ka vin gate sanm pi mal la ankò frè pa m. Dakò men n ap pale, n ap tèks nan tout sa k fèt frè m. Si se pou manje ou mèt voye sa ale. Ou mèt ta repran ex ou. Paske Jili te konn fè manje tou. Ou tande? Ann ale guys. Non m pa gen fab, m pa gen ou koken twòp. Snipe. M pa gen, sèl grenn ze sa m gen la, wè si m pèdi l. Non, li pap, non, m pap kite l bat mwen la ankò. Ann ale, ann ale. Ki pinisyon sa m di w sèl grenn ze sa m gen m pa gen farin baz. M pa gen poud m pa gen sèl sa m gen yè ou prèske yon katon ze ou prèske fè m bay sou kò m. Ann ale, ann ale, ann ale guys. Pase nan challenge nan ti shit mwen pa konn kilè pou sa. Ok, ann ale, ann ale guys. Shit. Talè m poko pèdi, m poko pèdi. Non, ou menm k ap fè koken an kite. Si m fin pèdi la bay. M poko pèdi, rete yon minit toujou. Timoun ann ale non. Voye yon gan mwen. Kiyès ki gen yon gan la? Pase nan challenge lan, voye yon gan. Langyèt. Shit. Ann ale non. Ah. Ah, m pa gen farin, m pa gen farin. Talè m te bon, m te di w pa. Ah. Talè m te di w, m te di w retire perik la nan tèt ou vide farin, ou te di m non. Apre, ou te di m non, m pa gen farin. Se grenn ze a sèlman m gen, bon m on pinisyon avè l. M pa genyen. Wè, wè kijan nou ye? Nou menm ankò k ap di m al jwe avè l, al jwe avè l, epitou nou tann lè m vin jwe avè l, nou pa menm, nou pa menm pase nan challenge yo. Di m sa m fè ak grenn ze a paske mwen m pap ka, m pa gen farin baz. Oh! M fenk penyen wi fi. Ma, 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 Hey, bezwen. E bon m di w, m pa pral jwe ankò non. M pa pral jwe ankò tèt. N ap fin fè rès match la pita. M gentan wè w genyen. Men tou, m pa gen lòt bagay ankò pou m fè. M mèt fèmen live la, n ap pale. M ap, m ap, n ap jwe pita, n ap jwe pita. Shit. Cheri. Bon, ou kouche la, ou la nan chanm nan la, m ap jwe. Sa vle di menm snipe ou pa t ka voye yon lion, Ou fin fè yon manje pou mwen la, pa vre? Depi lè w fin fè manje a, m pa wè w ankò non. E pa nan kay la m ye la, E kounya w resi antre nan chanm nan? Depi a kilè w soti la w pa menm vire kote m kite? Cheri, m panse si w te bezwen m ou t ap just rele m. Men la m ye, m pa m deplase, pa la m ye ansanm avè w cheri. Verifye telefòn ou aprè tèks mwen, èske m pa tèks ou m di m bezwen w? Men men ou te wè m nan live cheri. Ok, sa va. Ban m di w, jodi a konn konbyen jou ye la? Wi, 3 jou la. Ah ok, paske manman m gen pou l vin la pou l fè yon ti pale avè w, m panse ke l ap mye. M fè yon bagay ki deranje w byen? M deranje manmi? Ou pa fè anyen ki grav non. Ou konnen manman m te di w se 3 jou t ap fè avè m 3 jou a rive. Ou konprann? Paske li di m l ap pase la. M panse ke l bezwen w l pale avè w, w ap konn kòman tout bagay ye. Ou konprann? Ok. Sa m t ap di w sèlman. Epi tou bebe ou pa m wè w pa janm vle jwe mwen non. Fò m achte kado donk m te gen kèk bagay pou m t ap fin jere sa koz chak lè w di m jwe m gentan gen yon lòt aktivite ki gentan monte pou m jere. Bebe bon m di w tiktok la gen kòb sou li wi cheri. Ap yon live la m konn fè nenpòt 1000 dola, 1500, 2000 dola wi. Se pa kòmsi m ap fè l menm lè m ap tapote tapote pou granmesi m konn sa m jwenn ladan l. Ok, sa va. W al pran bagay pou bwè deyò? Non ok, banm fini se sa. Oh bon, sa ye la? Pa gen anyen love, m di w map jere sa. M al pran ti ji pou ou. Se vre fi sa pral fè zen la avèm m pa fin jwe avèl mwen m pa tap ka nan radòt sa. konnen ou te gentan konn kondisyon yo deja. Ou te gen pou te fè 3 jou isi a. 3 jou an pase, mwen vin la pou m konnen kòman bagay yo te pase. Bon, jiska mentnan manmi, tout bagay oke, m trete papi byen, m fè ti manje pou li, m ba l ti masaj, tout lòt bagay yo. Byen ke m wè l se yon moun ki yon ti jan, kòman m te ka di sa, toujou ekspresyon vizaj li toujou di m ke gon bagay ki, m pa konnen, petèt m wè sa e nan tanperaman l li ye, li poze, but tout bagay oke. Oke. Ok. Si se jan w eksplike m nan la, ou fè good job. M gentan gen nèg mwen. Wi. Ok. Michael? M kwè l nan chanm li wi. Babe? Wi manman. Kòman la? Ooh. Ou pa prale non, sa li la. Manmi w wè la? M sot pran bòn nouvèl la. M ta renmen w klarifye les choses. Bon, m ba w tablèt la, m panse w kapab verifye w aprè tout bagay. Poukisa vizaj ou toujou nwa konsa? Ou si ke w ok? Demwazèl. Sa m ap gade la yo kontrèman ak sa w sot di m talè a. Kisa? M ka fè yon koudèy? Michael. Oh. Eksplike m non. Tout sa m montre manman se reyalite. Demwazèl la l sou moun vrèman. Li sansib pou vant mwen l pran swen mwen. Li fè tout sa yo. Menm lè m ap dòmi leswa son sèl bagay ou tande tapote vonyon mwen leswa. Tout lajounen menm lè l leve telefòn sa pa ret de kote menm nan douch li leve premye bonjou pou l di avèk bwòs li avèk telefòn sa. Li nan kizin nan ankò menm telefòn sa. Tout sa ki l ap fè sa gen sa yo vin gen plis enpòtans pase nou. Dadi sa te deranje w nan pwen sa? Sa m ap fè a m p ap fè l pou plezi non l ap antre kòb nan pòch mwen tou wi. Men m pa konn pou men se yon moun ke m t ap chèche se sa ki mennen m konnen. Sa vle di sa son defo m gen lakay mwen ke ou wè w pa ka viv avè m? Waw. Demwazèl ban m fè yon ti pale ansanm avè w. An reyalite, èske ou menm lè ou t ap leve menm ke pa t ko gen afè de tiktok, ou pa t konn wè kòman manman w te konn trete papa w? Ou nan douch, w ap tapote. Ou nan kwizin, telefòn nan nan men w yon bò, kiyè a nan men w yon lòt bò. W ap tapote. Ou panse mwen menm, m ap fin depanse tout lajan sa pou pitit mwen, pou m mete l kote w wè l ye la a, ap viv jan l ap viv la a, pou m ta lage l nan men yon fi tankou w, yon tapotez. Men manmi, pitit ou a gon pwoblèm wi, li pa bezwen, li pa bezwen yon fanm non, li bezwen, li bezwen yon psikològ yon moun ki pou chita la ap pale avè l tout la sent jounen. Kisa m fè manje pou ou, m ba w bwè, m ba w, m pase, m fè sèks ansanm avè w, kisa w bezwen? Ou toujou moutre m ou satisfè. Ma chérie, taisez-vous. Sa w ap di la yo, yo pa ka kenbe yon relasyon. Yo pa kalite pou yon fanm gen yon nèg nan men l. Ou ka bliye pandan w ap tapote konsa w foure telefòn nan nan lwil la olye de kiyè la. Ou pa rann ou kont de sa? M pa gen twòp pale anpil pou m fè ansanm avèk ou. Si ou te vini avèk malèt oubyen valiz, ou mèt vide lè lye. M ap fè sa, manmi. Antouka, manmi, ou pa gason ditou. Ma chérie, vide lè lye. Ou pa gen pou pale ak pitit mwen. Se avè m ou te annafè. M ap pran ti pakèt mwen. Tout kò l egri. L ap tapote tout jounen. Sa m te di w, paske m di w m pa renmen moun rezo. Se depi lè ke m te wè w te pran foto m poste a, m santi se sa, se jan de moun sa m t ap vin jwenn sou wout mwen sèlman. Sispann pale ou gen lòt toujou. Nou poko fini. Ok? Sa a gen dwa pèdi, men n ap jwenn yon lòt. Kanmenm. Bon, mezanmi Zolo? Tapote guys. Tapote. Wè sis mwen an. Li prale l ap tapote. Tapote. Sa w pa t tonbe nan eskalye a. Nou sanzavni. E nan dwa m ye wi madam. Ou konn nan kisa w ye. Pa nan dwa w ye, nan ponyèt ou ye. Mwen pase dèyè li, li pa tounen la ankò. M santi se nan yon lanfè m te ye deyò a. Oh bebe. Kòman w ye a love? Ah mwen e ou menm? M anfòm wi. Cheri m tèlman gon grangou la, m bezwen la m pa kwè m ka pale anpil non bbe. M pa menm bezwen al nan sal a manje a la ou mèt tou pote l pou mwen la. Ki manje ou fè la? Oh oh! M te grangou jodi a se yon pizza m te òde wi. Men kanmenm wap prepare yon ti bagay pou mwen kanmenm bbe, kisa l ye? M pa prepare anyen pitit. Sa wap manje la? Kèlkeswa sa w ba w fè a, paske m anvi manje bebe. Ebyen bebe gen tout bagay nan kwizin nan, al fè sa w vle a pou manje. Kòman mwen pral fè bagay pou m manje, w serye avèk sa w di a? Talè. Kounye a m soti m fè tout jounen sa pou lakay la pou prepare yon bagay m kounye a w di mwen k pral nan kwizin nan pou m al fè l? Èske se yon blag w ap fè avè m oubyen se. Non ou menm k ap fè blag. Manman w te di w se yon bòn ou te mennen la? Kisa w vin regle la pandan w Ala nèg frekan kisa m vin regle? Kounye a si si m soti la yon ti manje w ka prepare pou mwen? Èske w serye avèk sa w ap di a? M chita m ap pran swen tèt mwen, m ap fè m bèl nan yon kay pou ou, sa pa sifi? Men se pa pou sa ke m te pran w la, se pa pou sa w te vin lakay mwen la. Nou konn abitye renmen a sèvant, se sa k fè w ap vin mande m pou m fè manje pou ou. Tankou yon kay gen tout sa, tout bagay ki ka fè w manje, ou pa ka manje manje nan lari. Manje jodi a la kuit li, w ap vin di m pou m fè manje pou ou. M twouve w byen pèmèt wi nan kòlèt.